Bonjou, bonswa tout fanatik Ayicho Steady Boy lan. Nou ka remake maten an, nou avèk Johnley Estilien ki se yon jèn coach ki deja nan final. Avèk Johnley, n ap di bonjou e byenvni nan show Steady Boy lan. E bonjou Steady Boy, bonjou e tout entènot ki pral gen aksè pou gade videyo sa. Donk, e se yon gran plezi pou mwen pou ke m dèyè kamera w jodi an. Vwala, Louis John e Estilien Johnley, e ann di ke ou se yon jèn coach ki nan final avèk AS Beauchamp, e malgre se pa ou menm ki coach prensipal, men ou fè pati staff lan. Ann di ke, èske ou estime e poulen ou yo pare pou final lan demen dimanch lan? Bon, nòmalman, e motivasyon an e andedan ekip AS Beauchamp an, nou kwè nou respekte tout ekip, men nou pa pè pèsòn. E m panse menm jan nou te kòmanse e konpetisyon an, se toujou avèk menm detèminasyon sa a ke n rive la. E se si nou prè, bon, m ta ka di menm a 300 pousan. Antouka, ann di ke nou di m nou prè a kenenpòt 300 pousan. Vwala. E èske jodi an la a, nou kapab di Johnley ka pran yon ekip pou kò l nan pwochen entèzòn k ap vini? Bon, e mwen menm pèsonèlman, m pa yon nèg kòmsi ki twò renmen woutine yon domèn ki petèt gen yon karaktè aprantisaj ladan l. Sa vle di, m t ap plis wè mwen menm ki kontinye ap emèje, e sitou ansanm avèk Coach Ope. Donk, sanzoubliye, m pa ka pase, m pa salye e gwo potorik gason sa. Sa di, e m panse toutotan m jwenn kote pou m aprann tèt mwen de plis, m panse kad lan ap pi bon, men nou poko gen ide pou n di nou ka kanpe nan tèt yon ekip foutbòl. Sa vle di, ane k ap vini, si tankou yon ekip ta rele w pou kò w, ou p ap dakò? Non, l ap mande anpil kalkil, paske mwen menm m santi pwofesyonèlman m poko prè. Lè m di m poko prè, se paske m poko angaje m a de fòmasyon ki gen a wè ansanm avèk sa. Ok. Ann di Coach Johnley, e m remake ane an, ou menm avèk Coach Chope gen yon duo e ki prèske enpe patou e dans le département. E ann di ke, kisa ki akouche duo sa menm? Monchè, e istwa a li se yon istwa ki trè kout, men ki bèl an menm tan. E m raple m an fevriye, e mwen menm avèk coach an, nou souvan ap pataje dè zide kòmsi ki gen a wè ansanm avèk foutbòl. Epi fevriye, mas, li pral vini avè m kote l ap di John, so m fenk antame yon opòtinite avèk yon inivèsite, so m pa wè lòt moun ki ka bò kote m ke ou menm. Epi m chita pale avè l, epi li gade entelijans ke m genyen, epi nou ap frape. E se si nou ale pi lwen pou n bay rezilta, epi li di m dem, duo a ka mache, epi li mennen m tout kote l prale. Men, atravè kèk rimè m te wè, e pandan AS Beauchamp t ap rantre nan entèzòn nan, gen moun ki te di, AS Beauchamp deja gen adjwen ki se Wilson Calix. Kòman sa ta pral ye pou te entegre AS Beauchamp, paske nou konnen filozofi ekip sa a, se toujou coach prensipal yo toujou pran, yo toujou gen adjwen. Kòman sa te ye pou te entegre ekip sa a? Bon, alò, e pou ekip AS Beauchamp, m ka di w definitivman, li pa gen yon coach prensipal, li pa genyen adjwen tou. Sèdi, nou jis gade antre nou menm, se staff lan. Se vre, se coach Yope, e an kalite de eksperyans li. Donk, tout moun konnen se coach Yope k ap fè tout bagay, men mwen menm avèk Sonson, nou ta ka kòmsi sanble tèt nou ansanm pou n di, yo, n ap bay sèvis nou nan mezi ke n kapab. Sèdi, m pa pral di w m se adjwen, de mèm tou, m pa ka di si Sonson ap pral di tou se ke l se yon adjwen. Men nou kolabore tèt nou ansanm pou nou fè menm travay lan. Ok, Coach Johnley, kisa ou di tèt ou etanke jèn, premye eksperyans ou avèk AS Beauchamp, ou deja nan final e se si e gen posiblite pou ta chanpyon, kisa ou di tèt ou? Monchè, m toujou gade tèt mwen nan sans sa, m toujou di ke nati an kontinye fè sa k natirèl yo, pase yo, si se moman pa m, m pa kwè anyen ka anpeche sa. De mèm tou, se moman yon lòt, pa gen anyen k ka anpeche l. Sèdi sa, li vini avèk yon anpil, anpil, anpil fyète pou mwen. E ki mesaj ou gen pou tout fanatik Beauchamp ki pral gen pou yo debake nan pak espòtif Kapra Lamò demen? Bon, e fanatik AS Beauchamp yo, se rete kalm, rete nan silans nou. E demen si Dye ve, abiye nou an jaune et bleu pou ke nou vin pouse dèyè ekip nou, paske douzyèm òm nan li totalman enpòtan e nou ka remake sa li te rive nou devan fas Ti Moto, malgre nou pran premye gòl la, men fanatik yo pa bese lè bwa, yo kontinye ap rele dèyè ekip yo, epi jiskaske nou jwenn 2 gòl yo pou ke nou mete ekip la nan final. Enben, John Leyman, se te yon plezi pou m te gen w maten an nan mikwo m. Se mwen k pou di w mèsi Stedy, donk pou sipè travay sa a ke w ap fè, nou yon fason w ap vann pitit lakay, donk atravè tout mond lan, so li bon, m pa wè kòman, m pa wè kòman m ka di mo a, men se yon travay ekstraòdinè ke w ap fè frè m. Mèsi John Lee. Mèsi frè m. Ok.